Mezanmi kijan nou ye se Samuel ki antre nan kay la pa bliye si w poko abòne w a chanèl la abòne w a chanèl la like and pataje chanèl la paske nou gen anpil bèl enfòmasyon nou vle pote ba ou ok jodi a m vle pale ansanm avè nou si w se yon moun k ap viv nan peyi etranje Etazini, Kanada, Lafrans, Chili, Brezil e si w voye lajan Ayiti ou bezwen pataje videyo sa fè lòt dyaspora yo konnen fè lòt moun k ap viv nan peyi etranje yo konnen paske kijan fè chak Western Union an Ayiti gon to diferan to du jou diferan kijan fè chak Western Union an Ayiti gon to du jou diferan w ale nan Western Union Kafou l gon to diferan w ale nan sa ki anba lavil la l gon to diferan. Mesye, e travay n ap travay. Gen kèk nan nou, se taksi n ap fè. Gen kèk nan nou, n ap fè taksi, nèj ap tonbe, tanperati a bese, nenpòt jan sa ye, fòk ou soti. Gen kèk nan nou, se nèj n ap netwaye. Gen kèk nan nou, se menm nenpòt jan sa ye a, fò n soti deyò paske se sa n ap fè, se debouche sa pou n fè, pou n kapab voye yon 10 dola, yon 20 dola Ayiti. N ap travay di. N ap travay di kijan fè lè n voye yon 50 dola Ayiti, lè moun nan al pran l nan Western Union, Western Union Kafou ap ba l tan, sa lavil la ap ba l tan. An, sa pa sipoze fèt konsa, paske n ap travay di ti mesye. Mesye pran peyi, pran desten peyi a an men. Si nou vle Ayiti avanse vre, sa se yonn nan bagay ke nou bezwen pran nan men. Mesye, m pa, non m fache, m vekse. Nou pa ka fè l konsa, mesye. Nou pa ka fè l konsa. Nou pa ka ap sitire jan de vòlè sa yo, nou pa ka ap sitire jan de vòl sa yo anndan yon peyi. Sa pa sipoze fèt konsa, ti mesye. Li pa sipoze fèt konsa. Nou menm e travay n ap travay di. N ap travay di. E pa yon pye bwa n sekwe pou lajan tonbe. Se anba nèj n ap kondwi. Kote machin ap fè aksidan, kote ou menm w ap achte glas an Ayiti. E kondwi n ap kondwi sou glas isi. Pafwa ou pa ka menm wè, menm lè w ap kondwi, paske anpil nèj ap tonbe. E fòk w al travay. Wè yo di w te mèt below zero, fòk w al travay. E pa manti. Kote m ye a l konn fè mwens 40. Dlo chanje an glas a 0 degre, kote m ye a l konn fè mwens 40. E fòk ou leve, fòk ou al travay. Kidonk ti mesye, nou pa ka ap travay di konsa pou n voye yon 50 goud Ayiti, pandan ke gen lòt vòlè nan peyi a k ap pran tout lajan nou yo. Ti mesye, kale je nou. Si w se yon dyaspora, nenpòt kote w ap viv la, pataje videyo sa pou lòt yo ka wè l, pou n ka leve kanpe, paske nou pa ka ap travay di konsa pou n voye yon 50 kòb Ayiti, pandan ke lòt moun ap pran l nan men nou. E pa bliye se Samuel ki ansanm avè nou. Jodi a la m pa vrèman kontan paske lè m voye yon 2 gouden Ayiti, gen lòt moun k ap pran l, gen vòlè k ap pran li. Ann leve kanpe mesye.